sa yo la konsa wi. M santi ti Jenèl sa m pa konprann li menm. E tandiske li wè se mwen sèl nonm ki la, gade tout bagay andedan kay la. Mwen m sezi pou m wè yon timoun konsa. M ap tann li vini la, m ap tann li vini la pou m konnen èske li konn ede m ranje. Li pa la pi menm yon ti gout dlo li pa la pi pran pou mwen. M sezi. Kòman pitit sa ye? M panse ke si m te gen yon lòt timoun la, m pa t ap nan tout sitiyasyon sa yo. Adye, gade kote pitit mwen. Ban m mouchwa. Adye, gad Ketline wi Jezi. M pa janm wè pitit la. Epi sa k fè m pa wè pitit la tou, se papa l ki lakoz, paske papa l, sa fè yo di si yon moun ou te konn yon ras moun ou pa t ap janm rantre nan kay li pou li te fè yon pitit. Yon bèl pitit mwen konsa m pa janm wè l. Papa l pase men l pran l e jan m t ap viv la m pa te ka sipòte pitit la. Adye, epi m pa janm esplike Ti Wil anyen de pitit la, chak lè l ap mande m e foto sa m pa janm ka esplike. Kon m wè foto a m santi m pa nòmal mwen menm. Se, bon, afè fimen tout jounen, leve fimen, bay blag ak jenn gason yo, ansanm ak jenn gason parèy mwen yo. Ya, m pral chanje bagay sa wi. Pase m nan 20 an kounya mesye, fò nèg chanje avni yo. Bon, sa m pral fè la, m pral desann bò anba a la, pou m wè si m kontre avèk zanmi m yo, pou m wè si m a esplike yo ka a, m pral kite baz la, m pral chache yon moun kounya pou m mete lakay, m fè avni pa m kounya. Paske viv sa pa bon pou mwen menm. Jan ke m ap viv la, li pa bon pou mwen menm. Tout fason, m pral bat pou m desann anba, fò m wè nèg yo kanmenm jodi a. Ti Wil! Ti Wil! Mèsi manman. Ale manman. Kote w te ye? Kote w mouye konsa? Manman, m dèyè a m te ye. Dèyè w te ye? Ou wè jan w gaye tout bagay yo? Bon, e pa pou sa m plis rele w la non. Ou konn poukisa m rele w? Chak lè w toujou ap mande m e foto sa kiyès li ye, pa vre? Wi manmi. Ki lè l ye la menm mesye? Oh! Gade lè l ye epi m pa wè yon nèg menm. Ebyen nèg yo kraze baz la mesye. Oh, lè konsa tout nèg yo konn reyini gade ki lè l ye. Li prèske fè sizè wi. Pa gon nèg la. M pa di w, nèg yo pa t ap kontinye l vre. Nèg yo tou kraze baz la. E sa m ta fè la mesye? Sa m ta fè la? Genlè se Ayiti pou m rantre wi. Wi pase Ayiti se bandi k ap mennen. Sa m fè la m pral rantre tèt mwen nan bandi. Ay nèg tout nèg yo lage m nèt. Gade yon kaka mesye. Sa se yon gran sè w, ou tande? Li rele Ketline. Pitit sa se yon pitit m te pase anpil mizè pou li. E lè m pote l, m pa te jwenn okipasyon ditou. Lè m vin fè ankò, m pa jwenn okipasyon. Se fanmi, zanmi k ap ede m. Ou konnen moun yo m gen dèyè a yo toujou ban m bakòp. Men, lè m vin wè kòman bagay yo ye, epi m vin remèt papa l. Epi papa l te konn ap mal viv avè m, te konn bat mwen. Bon, wè mak sa m gen bò la, li menm ki te ban m li. Kounye a la, m vin remèt papa l. Men m pa janm wè pit la. Sa vle di m te remèt li piti, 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 ti bebe. Lè m wè m ap pase mizè. Epi, bon, m te vin ansanm avè papa w, papa w di, si pou y avè m andedan kay la, pase li toujou ap di konsa, yo di nèg la konn bat mwen, yo pa konn si se pa gang li ye, fò m ta remèt pit la. M te oblije remèt. Ah manman ou pa te dwe sipoze remèt li paske si te la e pa sèlman ki tap fè lofis fò li te fè lofis. Sak pase menn? Apèn map pale de nou la, lè m gade m wè li fè sizè m pa janm wè yonn nan nou, mwen m panse nou kraze baz wi, sak gen nou menm? Bon, mwen se nouvèl la map mache ban nou la yon fwa wi menn. M pral kite baz la menn. Paske nèg an m gen 20 tan nan tèt mwen la, fò m bat pou m chache yon moun pou m fè vi m menn. Lavi a pa konsa. Menm si ke map fè ti travay, tout sa map fè nan fimen, bwè kleren menn, sa pap rezoud anyen pou mwen non menn. Ay bat pou m chanje vi m menn. Pase m ta lòt jou m ap pase ba anba la nèg, yon ti dam nèg. M pa ka fè flannè manmzèl menm non nèg. Awè bat pou mwen si m ap bon nan li. Depi m bon sou li, m ap tou mete l lakay mwen yon fwa menm. Yo, bat pou pa pase menn. Wè sa, bat pou pa mal pase, paske ou konnen baz isit la depi ou deja ladan nèg, ou pa gen lage, olye de lage se rantre pi fon menn. Monchè, se desizyon m pran nèg. Paske depi m deja pran desizyon nan tèt mwen nèg anm, m pap tounen dèyè ankò non nèg anm. M ap avanse pi fon, m ap tou lage baz la nèg. M pap kole nan baz la ankò non nèg. Ou pral mal pase brother. Ou wè sa m di w? Ou wè, ou sonje Ayiti sa k ap mennen kounya? Tande, ou konnen se bandi k ap mennen Ayiti? Hein? Okontrè pou pote kole, ou wè sa m di w la, pou pote kole avèk nou pou n fòme bandi an nou menm. Ou konprann? Paske si nou pa fòme baz bandi a menn, nou p ap bon menn. Sa pa bon. Prete m bagay la, prete m bagay sa m fon fimen la menn. Bon, bagay sa m pral ba w li wi menn. Bagay sa m pral kite li menn. Pral ba w li. Bagay sa fò nèg. M p ap kontinye non. Ou pa vle fimen menn, m pral lage nan men nèg yo. Ann chache pou mwen kote m wè nèg yo pou m ka lage sa nan men nèg yo menn. Sa gade yon ti ledi menn. Bon, w ap di w konn fè ofis. Ki ofis ou fè lakay la? Menm yon ti gout dlo ou pa pran pran. Bon, pitit, adye, w ap di konsa m pa t dwe remèt 8 la? Pa paske w pa konn ki mizè papa Ketline te konn fè m pase. Si li te koupe tèt mwen, ou panse m t ap la? Se mwen k manman w, se mwen k konnen ki mizè m t ap pase tande Ti Wil. Si w te fi w t ap nan plas mwen, w t ap konnen ki mizè m t ap pase. Pran telefòn nan pou mwen, men l ap sone, silvouplè. A ou k lage l la. Alo. Kiyès? Wi, m ap tande w. Yon moun ki bezwen pale avè m? Kiyès li ye, silvouplè? Ketline? Oh, fè m pale ansanm avè pitit mwen an non. Kounye a m sot ap esplike w pitit mwen wi, kòman m ap panse a pitit la wi. Oh cheri, kijan w ye? Kòman w ye pitit mwen? M anvi wè w anpil. Kòman w di? Bèlmè ap maltrete w? Kòman bèlmè ap maltrete w la? Yo pa konn kiyès ki manman w? W ap vini? Chet mesye. Depi dimanch lan la mesye, m pa kenn nèg, m pa rapadou. Yatche mesye. M gade di may fil anba la menm. Si nèg yo te vini nou te ka al ansanm, m poko wè nèg yo sa m ap fè. M ta fon m fon 2 minit kanpe tann nèg yo toujou si m pa wè m ale pou kò m. Jackson menm. E pase m ap pase di nou tout sa nan baz la yon fwa wi menn. Pase m wè ke Rapadou deja fin pale deja. Yo menn m pral kite baz la wi menn. Paske nèg kòmanse rantre nan laj. Nèg, m pral kite baz la frè. Enben oke pitit mwen, tèt e pa janm twò lou pou mèt ey, ou menm, ou mèt pran taksi di mete w devan lakay la, ou mèt di mete w nan, depi w rive nan koridò a la, nenpòt moun ap montre w kote m rete. Di yo montre w kote m rete, apre sa ou menm w ap rantre. Enben oke, pa gen pwoblèm. Men, bèlmè sa mwen fò m jwenn avè l wi, fò m jwenn avè l, pitit mwen pa konn pase mizè. Ak sa manman Ketline ap vini ak sa m byen kontan paske sèl mwen ki tap fè lofis si li vini li tap ede m fè lofis m byen kontan. M pa di w pa konn fè lofis lakay la? E pa sa m di w? L ap vini pitit m tande bèlmè ap maltrete y, bèlmè ap maltrete y paske mwen wè, ou wè pitan m lan, ou wè bèlmè sa fò m jwenn avè l kanmenm, fò m jwenn avè l, ou wè pou m pa ta souflete y tout sa y konn fè pitan m lan m ap fè y pase tout. Lè gade pou wè kiyès moun ki nan pòt la paske m tande pòt la frape. Oh, manmi sa va? Oh! Kòman sa? Wi cheri, jan m t anvi wè w cheri, kòman w ye pitan? T ap byen pase ou pa janm pa fè bagay w ap kraze. E sa k gentan pase l ankò menn? Monchè m pral kite baz la menn paske nèg m gen jodi a ou wè la m konpli 20 ane menn m pral chache yon moun pou m fè avni m nèg paske vi sa pap bon pou mwen menm. Bon, kòm ou di w ap kite baz la, bon, e ou Rapadou, sa w ap fè menm? Pa gen de twa koze non menn. Misye sa man li dwe peye wi menn. Oh, on nèg deja nan yon baz, on baz fin fòme, li di l ap remèt. Amann li dwe peye, si li pa dwe peye amann, n ap fè sa n konn ak misye menn. Kòman w ye cheri? Kòman w ye? Byen, ou menm? Ay. Ah, m frape gwo manman. Ou konn bèlmè m ap plede fè m pase mizè. Kòman l ap fè w pase mizè a? M pa rekonèt fanm sa. Ou ka montre m fanm sa silvouplè? Kenenpòt lè m ap montre w, paske m pa vle rete lakay li, m vini la, m pa sou ap kite m rete la. Tete pa janm twò lou pou mèt pitit chita. Tete pa janm twò lou pou mèt non. Ban m mete valiz sa la. Ti Wil! E ti manmi. Mete valiz sa nan chanm lan pou mwen silvouplè. Wi manmi. Gade yon koze, gade. Kòm m wè w fatige, lè fini gen lè ou soti lwen. Ban m fè yon bagay. Ban m fè yon bagay pou ou. Ti Wil, ti malad la atè. M konte sou pawòl ou a, depi misye ale n ap fè l peye l wi mafya. Pa gen cho nou menm, sa l ye a se li l ye. On nèg deja nan baz deja pou di w al kite l. Yon lide l fè, sa k pou di w e pa ranje l ap ranje pou l voye lòt baz sou nou. Non mesye, m di nou tout sa pa bezwen rive la, di pou m peye amann, pou nou tiye m pou sa. Paske menm nou m ta renmen wè sa m wè a pou nou tou. M ta renmen ke pou nou kite sa, pou nou chache moun pou nou fè avni nou. Afè kan nou gon ti lajan, n ap fimen, n ap bwè a, mesye, nan nou eseye pou nou kale sa vag. Paske vye sa pap bon pou nou mesye. Paske mwen menm, mwen pou pwòp tèt pa m, m deja wè moun nan ke m pral pale avè a pou m fè avni pa m. Afè a banm di w, gen fè vi a bèl tou wi, men pa ka di w ap kite baz la konsa, li pap bon pou ou non frè m. Depi misye tap rantre nan baz la, e pat son sa nou te di? Bon mesye. Nou peye kòmansman, nou pa peye finisman. Mesye m pa nan pil pale avèk nou, men sa m te konn fimen avè a ke nou nan baz la, m ap tou ban nou yon fwa. Wè m pran. M pral lage m la. Yo, fò w lage yon bagay nan baz la pou w depase, e pa sèl sa non menn. Ben yo, kòm ou bay sa menn, ou pa deside ay bwè, fò w lage yon bagay nan baz la n ay bwè. Mesye, m pa gen pwoblèm avèk nou non mesye, bon, nou. Ay pou mwen li ye maten. Pa m nan poko tonbe non frè m. Pran sa non mesye, paske imajine nou. Pa nan lechwa non mesye. Non, sèlman, ala gon lide menn. Wè sa m di w la resan. Yo menn, n ap ay fè kòb ak misye toujou, misye poko ka soti konsa. Yeah, n ap voye tcheke misye menn. Ann moute non menn. Yeah.